Hello, hello la famille, kòman nou ye? Nou deja wè kiyès ki la, se Topson Production. Mezanmi, jodi a m vini la pou m fè yon ti pale ansanm avè nou akoz de pwojè nou yo ki genyen ki kanpe. Kidonk, nou pa ka lage akoz de antouraj nou genyen. Sa vle di moun ki ap jwe ansanm avè nou yo, k ap ban nou pwoblèm, ki fè kòmanse avèk divizyon total, negrè de pasyans, antre de la trayizon, pa ka fini. Se poutèt sa, vini jodi a, m vin koube m byen ba devan nou pou m mande nou eskiz. Eskiz, eskiz, eskiz. Paske m pral vin avèk yon lòt pwojè, yon lòt bagay, m pa ka pa avèti nou. Mezanmi, nou pa dekouraje. Toujou pèsevere, toujou swiv nou, toujou e moute sou chanèl nou, pase sou chanèl nou, nou pa dekouraje. Nou pral vini avèk yon lòt bagay ki pi move, ki pi mechan, ki p ap jwe. Yon lòt bagay nou pral renmen e nou pral ri, nou pral kontan. Nou pa t konn sa, Pamelo la, li pral di nou kèk mo. L ap vini kounya. Hello la famille, kòman nou ye? Nou konn kiyès sa deja, se Panelo Production. Zanmi, jan atis la gentan di nou, e Topson Promix, li gentan di nou deja, e kòman pou te bagay yo konplike nan men nou. Nou te gen legrè de lepasyans. Li gen divizyon total sou chanèl li a. Li te gen yon pwojè ankò ki se Entre les doutes et la trahison. Lè pwojè sa yo kanpe. Pwojè sa yo, nou jwenn anpil echèk nan yo. Pou ki rezon? Zanmi, nou te gen anpil moun ki te ansanm avèk nou. Se ke nou te gen moun ki te vle, ki te jwe wòl aktris prensipal nan pwojè a, te gen aktè prensipal, men tout sa yo menm yo vin an difikilte, enben yo vin ban nou tou pwoblèm. Se ke pwojè sa yo menm, yo pa ka kontinye. Sa fè si nou wè pwojè yo pa kontinye, mezanmi, e pa fot nou, e pa espre nou fè si nou pa jwenn pwojè yo. Pa dekouraje, nou menm n ap fè tout sa k depan de nou pou nou wè si n a pote lòt ti pwojè. Konnen nou pral mete tèt nou ansanm pou nou travay pi di toujou. E pwojè yo, y ap vini. Men nou pa konnen ki lè, pa gen jou, nou pa gen dat. M santi m wont, sa fè pwojè a pa ka kontinye. Frè m, m santi m te ka kriye, frè m, m prèske ap depale paske pwojè a pa ka kontinye. Men mezanmi, nou mèt pran pasyans avèk nou. Pran pasyans, n ap vini avèk lòt ti pwojè. Sa k fè, ou menm ki te abòne, ki pa janm jwenn okenn pwojè, ki pa janm jwenn okenn epizòd ki lage, mezanmi, pran pasyans, n ap vini trè byento. Sa fè, pa dekouraje. Toujou ede nou pataje. Toujou abòne, di yon zanmi, yon fanmi, pase abòne avèk chanèl yo pou nou, pou yo ka enterese nou. Sa k fè n ap vini, ti pasyans epi alpas. Dakò? Mèsi. Pa bliye, se Topson Production ki te la avèk nou. Se Fanelo Production. Lòt semèn k ap vini an, m panse gen anpil bagay nou pral jwenn. Ok? Ret branche. I love you. Bye bye. Ciao, ciao.